E konsa nou menm Ayisyen nou ipokrit? Mezanmi se kou ZSTL la kraze a m konn non sa. Pa gon moun ki envite m nan nan ZSTL la non. Omwen mezanmi m ta pèdi yon 1000 dola tou, m ta pèdi yon 2000 dola. Ou konnen bagay la se linyon fè lafòs li ye. Se yon chay nou menm Ayisyen ap pote pou nou pèdi kòb nan scam. Omwen m ta vin pote kole avè nou tou. M pa konn si w wè teknik moun ki t ap mennen ZSTL sou rezo yo. Yo gen, yo tout gentan kouri moute rezo a. Mezanmi, mezanmi, pwoblèm, pwoblèm. Tankou se yon blag. Y ap fè l pase an blag. Podyab, gen moun la k pa menm gentan retire 30 dola. Gen moun la yo bay kòb yo a jodi, demen ZSTL ale. Men m ap di w, tout kòb ou a pa nan men ZSTL. Mwen m se avoka ZSTL. Tout kòb la pa nan men ZSTL. On pousantaj nan kòb la nan men moun ki te mete w la. Ou sipoze ta rele l di konsa, monchè, m konnen nou tout ap kriye, ede m kriye non. Omwen, omwen, omwen nan 2000 dola m nan, voye yon 500 dola m mwen non la. Paske moun sa yo te fè w sèvis zòrye. Moun sa yo te pran w kòm jilè pa bal. Sa vle di lè gen tonbe, l ap tonbe, w ap tonbe, men ou menm w ap tonbe anba li menm l ap tonbe sou ou. Moun sa l te mete 2000 dola. Li rantre 16000. Nan 16000 li fè al reenvesti 4000 ankò. Li pèdi men li pa pèdi menm lajan avè w. Mwen, mwen pèdi lajan nan AWS Mining. M pèdi lajan nan Blessing. Jiskaprezan m sonje non moun ki te fè m antre ladan yo a. Ou menm se kounye a w fèk parèt nan scam, bòn chans. Al fè wout la, m ap tann ou la.